DJ Slim se ou menm ki koz manman w mouri. Pa vin, e sak fè w wè manman DJ Slim mouri? Lè w pran le ka DJ Slim nan kan ansanm avèk Lovamix. Lovamix si tèlman gon respè pou manman pa l. Manman DJ Slim mouri, Lovamix poste yon bagay li di li pap fè live paske manman DJ Slim mouri. Sa se yon respè li ye. Le menm jour, al sou Facebook mwen map pran nòt. Map pran nòt. Le menm jou, Lovamix ki pa menm fanmi manmi an non, jis paske DJ Slim nan menm kan ansanm avèl. Lovamix pa fè live, se t on bèl jès. Le menm jou, DJ Slim fè live. Sa vle di Lovamix gen pitye pou manmi an k mouri an, DJ Slim pa menm gen pitye pou manman l ki mouri. Li vin fè live, li vin fè zen. Lòtre jou k ap di betiz nan moman manman w mouri pou ta fè pou ta fè on ti moman silans. M ap gad DJ Slim k ap di betiz, k ap di Rèn Rosa betiz. DJ Slim ap di betiz pou on fanm li genyen k ale, w ap mal viv a fanm nan, w ap fè fanm nan pase mizè, l ale, kounya la w ap di yon lòt moun betiz pandansetan manman w mouri, ki sòt de konsyans ou genyen? Èske moun sa yo gen konsyans? Mwen menm, lè w wè n ap fè kaka sa yo, fò m ka vin ouvè djòl mwen byen laj pou m vin pale sou Facebook. Paske mwen menm, mwen menm ki masisi, mwen make sure ke paran m isi. Kòman fè ou menm pou paran w Ayiti l ap manje kaka? Sa fè m mal lè yo voye videyo ban mwen, mwen wè manman DJ Slim, lè l potko mouri a l ta yon bòl kaka nan men l l ap manje, sa fè m mal. Li, li, li yon ti jan dwòl pou m ap di l, but fò m di l, fò m di l pou lòt moun ki atis, manman yo Ayiti toujou, pou yo fout al nan imigrasyon al ranpli papye pou granmoun yo. Fò m fout di l! Sa fè mal se vre men fò m fout di l, paske anpil nan nou la n ap ouvè koko nou sou Facebook, paran nou fout Ayiti, al fout antre manman w a papa w. Fò m fout di l menm! Pa di m pa di l. Se sa k fè Johanne kite DJ Slim. Se paske Johanne wè menm manman DJ Slim DJ Slim pa respekte, li pa t konn itil granmoun nan mèd. Granmoun nan mouri. Pou DJ Slim pa voye kòb, li fè konnen se kowona manman l gen. Non, se pa nan kowona manmi an mouri. Manmi an mouri malnitrisyon. Sa vle di yon moun ki mal nouri. Pitit li nan peyi etranje, pitit li pa janm voye yon dola fè l kado. Pitit li pa janm voye yon goud fè l kado. Fò nou fout gen konsyans. Nou chita la n ap ouvè koko nou. Maten, midi, swa DJ Slim ap di betiz pou Nèlin. Maten, midi, swa DJ Slim ap kakaye. Poukisa w pa t fè Nèlin ba w yon 200 dola pou t al nan imigrasyon, w al sou yon konpitè ou prente, ou tape yon lèt, voye bay paran w pou l te fout vin antre isi, pou l te vin viv, pou l te vin pran swen, pou l t al kay doktè, pou l t ap respire yon lòt lè. Ou konprann Ayiti gen pousyè, isi pousyè a genyen l wi men li pa menm jan avèk Ayiti. Pousyè isi a dèfwa, fò lè w ap fè travay pou w wè l. Ayiti lè machin nan pase w wè boul pousyè a menm a 2 boul je w. Bann sankonsyans! Anpil dyaspora lè w wè paran yo mouri y al fè gwo antèman boul langèt manman nou, yo pa fout mande nou gwo antèman. Oh sa se antèman dyaspora, sa dyaspora te konn itil manman l, on merd. Lajan sa w sere pou fè antèman manman w lan, Pran l! Pa fout rele m mwen live. Ban m met telefòn mwen sou silans. Non, m pap asepte zen sa. Non, m pap ka pran zen an. Pa rele m mwen live. Talè la se madanm DJ Slim Johanne ki pral pale, ki pral esplike nou mizè DJ Slim te konn ap fè l pase. M gen voice note m pral pase. Aprè sa m gen frè DJ Slim nan k pral rele. Ou konprann? Kote ke l pa t janm te konn voye yon goud bay paran l. E pa lè manman nou mouri pou n ap fè gwo antèman. Men antre paran nou. Bay paran nou yon viza. Nou pa ka antre l ba l yon viza. Ou pa ka Kanada. Kanada pi fasil ke Etazini. Etazini ou pa ka voye yon lèt bay moun nan. Se aplike pou aplike pou li. Kanada ou ka voye yon lèt. Gen manman, gen madanm, gen pitit. Mari se bagay k antre pi fasil. Bann sankonsyans. Kounye a aprè sa pou nou vin joure m sou Facebook nou panse nou son bagay? Nou panse nou son afè? Kisa nou ye? Kòman w santi w Lovamix ki nan yon kan ansanm avè w fè konnen l pap fè live paske manman w mouri ou menm ou moute w vin fè live ou vin di betiz kòman w santi w le menm jou map swiv Lovamix di l pap fè live paske manman kaka a mouri. Djòl santi a moute li menm li vin fè live li vin di betiz. Ki konsyans ou gen lakay ou? Kounye a w pa wè kiyès pou vin joure, ou vin joure rèn Rosa. Rèn Rosa pa nan madivin non ansanm a Johanne. Johanne pa madivin. Pou Rèn Rosa ta fè Johanne kite w, fò l ta nan madivin pou l ta pral bay Johanne dwèt. Rèn Rosa pa madivin. Johanne se soufri w t ap fè l soufri, w ap fè malerèz la pase mizè. Malerèz la kite kay la. Lè w vle w bat li, w pale lèd ansanm avè l devan mwen, ma zigi m t anndan kay la. Jan w ap pale a Johanne, mwen m sezi, m di o. M di Zigi konsa pou DJ Sim ap pale a Johanne? Johanne santi l soufri twòp, li met kò l deyò. Se pou w rete pou kont ou papa kaka. Paske menm manman w pa bay respè, manman w mouri fò ta fè yon 2 semèn silans. Paske betiz ou vin di sou Facebook yo pap itil ou yon merd. Menm jou manman w mouri an w te vin di betiz, Lovamix te di l pa tap fè live li te ba w respè a. Kòman w santi w Lovamix ki pa fanmi w Di l pap fè live, ou menm se pwòp manman w ki mouri w moute w fè live, kòman w santi w jou sa? Sanwont! Sispann ouvè djòl ou ap fè kaka sou Facebook. Ou son 1 lapèn. Se ou menm ki koz manman w mouri. Si w te itil manman w li pa tap mouri jounen jodi a, li pa tap mouri rapid konsa. Manman pam etazini ansanm avèm papa kaka djòl santi pa fout site nonm nan kakaw manman pam etazini ansanm avèm grann mwen etazini ansanm avèm gran grann mwen etazini ansanm avèm boulangèt manmanw DJ slim djòl santi e ou menm ki fout touye granmoun nan menm antèman ou pa wont ou paka bay manmanw. Kot kan w ye a, kan an pa ka ba w monnen? Tonnè kraze m si w te nan kan m nan m fè yo fè antèman manman w. M t ap ba w kòb pou w al fè antèman manman w. Yes! Yes! Jiskaprezan w ap moute w ap fè live. Kòman w santi w? E nou menm, menm sa lè wè manman nou mouri. Bon, DJ Steeve li menm li pa menm gen kòb pou l ba l yon bon antèman. DJ Steeve pa menm gen kòb pou l ba l yon bon antèman. Sa son lòt bagay. Ale, bon si e kowona k sove DJ Slim, paske si e pat kowona se lè sa DJ Slim tap pi wont, paske l pa tap ka fè antèman menm. Kowona kouvri l paske l pral di se kowona k fè l pa ka fè antèman pou manman l. Ou gen chans manman w mouri nan moman kowona. Se pa kowona k tiye manman DJ Slim. Malnitrisyon k tiye manman DJ Slim. Mal nouri. DJ Slim pa janm voye kòb bay manman l. DJ Slim pa janm moute konpitè pou l tape on lèt pou l voye bay imigrasyon pou l di fè manman l kado on grenn viza. Se chita sou Facebook maten midi swa, anndan lakay li al pran on chanm li fè l fè studio l ap fè kaka. Lè l pap joure Blondy se Florence l ap joure. Lè l pa joure Florence se Shell Kreyòl l ap joure. Lè l pa joure Shell Kreyòl li nan bouda Pè Jojo. Lè l pa joure Pè Jojo li nan bouda Titori. On moun tankou w ki nan Kanada, ou ta sipoze gentan fè manman w isi lontan sa. Se ou menm ki koz manmi an mouri. Kòman w santi w jounen jodi an? Èske konsyans ou pa fè w mal? Èske konsyans ou pa repwoche w? Kòman w santi w? Bann dyaspora kaka! Kòman fè se lè manman nou mouri pou n ap fè bèl antèman? Fout antre manman nou, al fout imigrasyon, bann langyèt manman nou, bann kalanbè santi. Al fout online, al aplike pou manman nou. Si nou ret Nouyòk, al nan Hope, nan Hillside, al voye aplikasyon ale pou manman nou. Si nou Montréal, al online ekri yon lèt. Bay manman w viza anvan w fil pou li paske viza ap pi rapid. Boul langyèt manman w. DJ Slim djòl santi. Al fout pran kò manman w, bouyi l bwè dlo pou fyèl ou pete paske granmoun nan gen pou pete fyèl ou. Mwen menm m rele mò a, m rekòmande mò a pou l pete fyèl ou paske w son mechan. Yes! Ou son mechan. M rele mò a deja nan tab tounant. Mwen di mò a se pou l se pou l mete koko nan koko l pou l pete fyèl ou paske w mechan anpil. Mò a se Canada wap viv. Ou pa pou l t antre. Depi w te voye yon lèt denvitasyon ba li, ou te voye fè paspò ti manmi an Ayiti, li tap jwenn yon viza pou l antre nan peyi Canada. Mwen gentan rele mò a nan tab tounant. Mwen di men sa pou l fè, se pou l fout vin pete fyèl ou djòl santi. DJ bèbè boul langèt manman w. Si yon moun nan kan w ye a pa di w sa konnen l nan trèt ansanm avè w. Sa k fè mwen mwen moute m vin di w sa se paske m pa trèt. Fout regle bagay pou fanmi w ou menm pran sa k pase DJ Sim nan kòm egzanp. pase DJ Slim nan anpil limena sa rive yo. DJ Slim son limeno koko kaka ki chita sou Facebook kap jape pou Nerline Laurent. Nerline pa janm baw konsèy antre manmanl djòl santi. Manman Nerline Miami wi ansanm avèl koko kaka. Masisi an kachèt. Manman Nerline Miami ansanm avèl a tout papal. Tout tande w tande nap joure Nerline, manmanl pap mouri mò mò malnitrisyon non. Manmanl nan Miami ansanm avèl trip santi. Nan kon ye a manman Blondy Miami Blondy rete New Jersey. Boul nan gèt manmanw DJ Slim trip pouri. Nan konm ye a mwen menm Florence isi ansanm a manmanl. Shell kreyòl ansanm a manmanl isi. Sak pa gen manman yo isi nan kan pam nan konn manman yo mouri deja lontan lontan. Konn manman yo mouri depi Ayiti oubyen manman yo mouri sa ka gen nenpòt 5 a 6 ans. Nan kanm ye a nou menm, nou pa chita fè kaka sou Facebook, nou regle papye pou manman nou, manman son bagay ki chè a ou menm. Manman Nerline ansanm avèl koko kaka trip santi. 200 dola Nerline tap baw ou te sipoze konpletel wal imigrasyon al aplike pou manmanw. Frape yo Jezikri, frape yo! Yo mechan twòp. Frape yo! Yes! E pou fout aplike pou manmanw, gyèt manmanw! Ou menm k anba live la k poko aplike pou manmanw ki son atis Facebook, kòman w santiw? Manman DJ Slim mouri paske l manje twòp kaka Ayiti. E pa paske l Ayiti non k fè l manje kaka a. DJ Slim pa janm voye lajan fòm presize sa map di a byen. Pa pran l wrong. M pa asepte yon moun ap di Mendel pa di sa. Fò m fout di l pou nou pran konsyans. Se pa paske manmi Ayiti k fè l ap manje kaka non. Se paske premyèman li Ayiti, Ayiti pa gen travay tande sa m ap di a byen. M pa vle nou pran l wrong non. E pa moun Ayiti k ap manje kaka. Tande sa m ap di a ouvè zòrèy w pou w tande, pou w fout rele paran w. Si w gon sè w Ayiti, manman w ap viv avè w Ayiti, sè a pa janm antre manman an, pou w fout rale zòrèy li. Tande sa m ap di w la. Se pa paske manmi Ayiti k fè l t ap manje kaka non. Manmi Ayiti, DJ Slim pa janm voye yon goud pou li. Manmi an p ap travay. Lè manmi an grangou, l oblije al nan latrin kaka, l pran yon bout kaka l foure nan djòl li, l manje. Se kaka sa yo k vin fòme yon maladi anndan lestomak granmoun nan. M leve 2 men m anlè si m ap bay manti, m manti aprè frè DJ Slim nan. Se kaka sa yo ki vin fè yon boul mikwòb anndan vant manmi an. Èske w tande sa m di w lan? Kaka sa yo vin fè yon boul mikwòb anndan vant manmi an. Kounye a la pitit DJ Slim pa janm ale imigrasyon. Paske DJ Slim gen papye. M konprann si yon moun poko gen papye, l ap tann li gen papye pou l aplike pou paran l sa s on lòt paire de manche. DJ Slim gen papye. DJ Slim ap viv Montréal. Montréal fasil tonnè kraze m kòmanse enève bagay la fè mal. Paske w manman s on bagay ki chè a ou menm. On manman poto 9 mwa fout bwè plis kleren. Bagay la fè mal timoun. Fout bwè kleren an san melanj. On manman poto 9 mwa. Ou pa janm al imigrasyon wap viv Montréal, wap viv Canada. Ou pa janm al aplike pou yon viza pou granmoun nan. On lèt sèlman pou te voye bay granmoun nan pou granmoun nan pran yon randevou nan anbasad Canada an Ayiti pou l antre Etazini pou l al pran yon viza. Pitit li voye yon lèt ba li. Rapid vit yo tap fout granmoun nan viza a. Yo tap bay granmoun nan viza a pou l antre Canada. Pou l al swiv doktè. Pandan manmi an Canada ou menm ki entelijan w fout fè l rete w aplike pou li. Canada fasil mezanmi. Menm ke l tap manje kaka l pa tap gon pwoblèm pandan l vini doktè tap pran swen l li tap trete. Oh my God. Kòman w santi w jounen jodi a l mouri paske w pat janm antre l? Peyi blan pa peyi pa letènèl. Peyi blan pa syèl. Men peyi blan li ba w yon avantaj se sa m vle w met nan tèt ou. Pa panse manman w pral vin anmède w. Ou wè mwen menm masisi, tonnè kraze m manman m pa ka vin enpeche m fè masisi. Pa panse paske w masisi, Si w antre manman w, li pral enpeche w pran zozo. Non! W ap fout al pran zozo deyò, gon respè pou gen pou paran w. Gon respè pou fout gen pou paran w. DJ Slim men longè zozo l maten midi swa l ap konyen fanm. Pa panse manman w pral enpeche w konyen Joane. W ap fout konyen Joane lè manman w dòmi, fout gon respè pou paran w. Oubyen pran Joane al nan otèl ansanm avè l al fout li zozo nan otèl. M pa asepte moun ap vin di m manman yo pral enpeche yo pran zozo. Kòman manman w pral enpeche w pran zozo a? Demen si Dye vle ou tande l mouri, kòman w ap santi w? Ou pa ka ap di jan de bagay sa yo. Manman w pa ka enpeche w nan relasyon seksyèl ou. W ap antre manmi an, manmi an pa konn anyen nan peyi blan, w ap mete l chita yon kote, w ap fè l al nan library, w ap moutre l legliz ki pre kay la pou l gen yon aktivite l ap regle. That's it! Ou bezwen pran zozo al fout nan lari al pran zozo. Tann granmoun nan dòmi al pran zozo. JC ap fè m konnen se paske manman l tripotay ki fè l pa t janm antre manman l. Kisa sa gen rapò ansanm a pwòp manman w ki fè w ki fè w ki pote w 9 mwa? Petèt papa m te ka konprann ou se yon kout pitit. Oubyen papa w pa t okipe w. Men manman an m santi l dwòl anpil. Se manman an k pote w 9 mwa. 9 mwa l ap vomi, l ap mal manje, l ap mal viv. Li vant li kage sou do konsa, l pa fout, li fè 9 mwa doulè. Kòman w santi w mezanmi? Ou menm ki se fanatik DJ Slim ki ka moute anba live DJ Slim k ap pale byen toujou anba live DJ Slim, ou sipoze manje kaka menm jan a manman DJ Slim. Kòman w santi w, manman w fè 9 mwa soufri. Lè yon moun ansent li fè 9 mwa soufrans. Vant li kage konsa, timoun nan ap bat nan vant li, timoun nan bat, men longè zozo DJ Slim, sa vle di bwa pye DJ Slim long, pye yo ap frape lestomak manmi an, manmi an doulè, doulè, jiskaske l met kaka a deyò. Lè manmi an te pouse boul kaka l te sipoze fè yo flòch li nan twalèt. Paske gen de modèl kaka w pouse w pa sipoze, ou pa sipoze fè yo mete l nan twal pou al lakay ou ansanm avè l. Fè yo lage l nan latrin kaka. Paske gen de modèl kaka w pouse w pa sipoze pran sa w al lakay ou ansanm avè l. Si w konnen ap ba w pwoblèm nan lopital la, pran l al lakay ou rive w rive lage l nan latrin kaka. Manman son bagay ki chè mwen vle tout moun konn sa. Ke manman w se matlòt ou, ke manman w te fè yon bagay ou pa renmen, ke w te fè yon 200 dola bay manman w pou l regle yon bagay pou l manje, se paske w se pitit li k fè l ka manje kòb la. Li di a m ap prete kòb la. E l pa manje l. Anvan l pran l, li di ban m prete ti kòb pitit mwen voye pou m regle bagay la pou li an, m a gentan mete l. Si l poko mete l ou pa ka ledmi l pou sa. Se paske w pitit li k fè l pran l. Tonnè kraze m on lòt moun t ap voye kòb la bay manmi an li pa t ap pran l pou l fè whatever sa l bezwen fè. Se paske w se pitit li k fè l pran l. Paske l konnen si l pa ka jwenn li ba w, ou p ap tiye l pou sa. Anpil nan nou nou ledmi a manman nou paske n te voye 200 dola pou manmi nou te bay mari nou an Ayiti. Oubyen pou l te regle yon bagay pou pitit mari nou an Ayiti. Pou pitit on nèg ki pral antre, ki pral vin wonfle nou isi. Pou pitit on nèg nou pa menm konnen, ki koze ansanm avè nou, zozo fè tèt nou pati. Nou ledmi manman nou pou sa. Nou voye on monnen bay manman nou, pou l regle on bagay tè pou nou, bagay la mal mache, nou rayi manman nou pou sa. Se paske w se pitit li k fè l ka fè l. Si l pa t si w pa t pitit li, li pa t ap fè l. Paske l konnen pitit li ap fache men pitit li p ap ka rayi l pou sa. Pitit li p ap fè moun pou li. Kòman w santi w jounen jodi an? Ou se fanatik DJ Slim. Manman DJ Slim mouri mort de faim. On moun k ap viv Kanada, e pa menm New York. K ap viv Kanada, w ka voye yon lèt bay. Oh my God. DJ Slim pa bezwen te fil imigrasyon pou manman l non. Bay manman l yon viza, chak lè viza a fini renouvle l, that's it. Si w pa vle al depanse lajan nan imigrasyon. Viza Kanada se yon lèt ou ekri ou voye yon envitasyon bay moun nan. Pa gon moun ki Kanada k viv, w ap jwenn plis moun ap viv san papye New York e pa Kanada paske Kanada bay papye a rapid. Ou pran azil, ou pran papye Kanada a tout jan w vle. Pa gen refi. New York petèt ou ka pran azil yo ba w refi. Pa gen refi o Kanada. Sa fè mal, m rele granmoun nan nan tab tounant pou l ap esplike m de seri de bagay. Gen bagay m pa ka repete. Men m di granmoun nan se pou l kase kou papa kaka a. Yes! Se pou l fout kase kou DJ Slim pou lòd. Paske l te poto 9 mwa, l gen dwa pou l fè w sa, l gen dwa pou l fè w sa l vle. Paske se li menm ki te fè w. Mwen mande manmi an pou l kase kou papa kaka a. Pou lòd. Yes. Kase kou l. Jezikri kase kou l. Jezikri frape yo. Se pou mò a frape yo. Manmi kase kou l. Manmi frape l di. Yes. E pou manmi an frape li. Yes. M ap wè si w ap gen kè pou vin di kaka sou Facebook. Manman w nan mòg toujou. Paske pa gen antèman k ap fèt. Ou pa gen yon goud w ap voye. Si te gen antèman ou ta bay foto a. Ou kwè w di e boule w pral fè boule l. Dat sa m pa ko wè w nan kòman bagay sa rele a ki wout frè oubyen zòn zòn Tòsèl. M pa wè w m pa wè w fè yon gran foto nan antre sa m pa wè yo voye yon videyo ba w dyaspora. Dyaspora m pa wè yo voye yon videyo pou ou. E ou menm k ap fè yo pale moun Kanada mal. Gen bagay m ta di de Kanada wi kòm mwen gen zanmi m ki ret Kanada m pa ka di l paske fò m ta di laplipa. E mwen djòl mwen laj dèfwa lè m ap pale laplipa dèfwa m pa vle di l. Se nou menm k ap fè yo pale moun Kanada mal. Paske kounya la yon moun pral di ou pap janm wè yon dyaspora Nouyòk kite manman l ap manje kaka Ayiti. Ou pap janm wè yon dyaspora Nouyòk. Paske ou pap janm wè yon dyaspora Etazini, la preuve est bien grande. Blondy manman l Miami. Manman pa m Nouyòk ansanm avè m. Manman Florence Miami ansanm avè l. Manman Shell Creole Miami ansanm avè l. Manman moun ki poko avè yo se paske moun nan ka poko gen papye, li poko fin regle afè l. Dè ke afè l regle l gen aksè pou l antre manman l, manman l ap antre. Gen moun ou wè ki vle. Sof ke l poko gen opòtinite a. Gen moun ki gen opòtinite a ki pa fè l menm. Sa se 2 bagay diferan, fò w konprann sa. M t ap konprann si DJ Slim pa t gen papye nan Kanada. E pandan DJ Slim pa gen papye nan Kanada, m t ap twouve l dwòl. Paske DJ Slim pa ka Kanada dat sa pou DJ Slim pa ta gen papye. Premyèman, DJ Slim gen yon gwo zozo nan bouda l. Men longè zozo DJ Slim, m t ap gentan pran yon Kanadyen la. Mwen fè l wè zozo m, mwen fè tèt li pati. Mwen pran rezidans kanadyen an nan men l. Yes, m t ap fè l. Ou konprann? DJ Sim son moun ka tout papye l Canada. DJ Sim son Canada.